m tann ou. Salut, monsieur. Non, ou pa bezwen di mèsi, m pa gen anyen sou mwen. Chè, verifye pou wè non. M verifye byen, m pa gen non. M pa gen zanmi. Li menm nou te wè ki chita la. Wi, e pwòf lan m di. Gade pou wè. Anfèt, e bous ou ki te tonbe m t ap pote l ba ou an. Anfèt, mèsi wi. Pandan w ap pase a. Pa gen pwoblèm non. Verifye byen pou wè chè. Zanmi, zanmi, vini non, vini. Ou poko ka ale konsa, vini. Anfèt. Eskize m wi. Se sa m fè w kado. Ou pa bezwen enkyete w. Mèsi anpil wi. Mèsi anpil. Men pou kisa? Pa gen pwoblèm. E bous la ki te tonbe m pran m pote l ba w. Men pa pou bous lan m chwazi fè w jès la. Vini non zanmi. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ou pa pase m non. M gade jan n pale avèk l fè l pa vini. M panse sa tou wi. Anfèt, m sezi wi paske m wè gen pòv ki onèt. M wè gen pòv ki onèt toujou jiska mentnan, m chwazi ba l kòb. Mete l byen. Blanchiman n ap mache pi fatra. Sa se yon chèn m fenk achte, ou pran l ou jete l nan fè travay anndan kay la. Ann al montre m kote w te jete fatra. Men la m te jete l wi. Sa se yon chèn m fenk achte ou pran l ou jete, e pa fatra ki tande boure. M gen anndan kay la lè w ap fè travay ou jete tout, ou pa konn sa ni sa k bon ni sa k pa bon. Yon chèn m achte avan yè ou pran chèn nan, ou jete chèn nan, m ap chèche l anndan kay la m pa ka jwenn li. M panse l pa t bon, mwen l pa t gen may. Kòman l pa t bon an? Bon yon chèn tou nèf li ye m fenk achte l ou di m ou panse l pa t bon. Oh oh tout sa w jwenn ou jete l, tout sa m achte met anndan w kay ni lè w ap fè travay, ou pa konn ni sa k bon ni sa k pa bon ou pran l ou jete l men kounye a kote kote m ap jwenn chèn sa la m bezwen l la pou m mete mwen menm nan. Ou pa bezwen pale anpil. W ap degaje w pou ban m chèn wi. Ou pa bezwen pale anpil. W ap travay, kisa w ap fè w ap achte l remèt mwen an? Boul pèdi sa m pral fè m pa wè non mwen. Degaje w pou ban m chèn nan wi. W ap degaje w pou ban mwen, m tande w di m konsa ou pa bezwen pale anpil. W ap travay, kisa m konnen w ap fè ou di m w ap achte l remèt mwen an? W ap fè yon travay, m te mete w nan travay. Bon mwen k ap ba w manje bwè anndan w kay kounye a w di m konsa. Bonsoir. E m tande nou ap pale de yon chèn ki pèdi. Wi, m gen ti gason sa lan kay la, lè l ap fè travay, li pa konn ni sa k bon, ni sa k pa bon, paske tout sa l jwenn li jete l. On chèn m apèn achte, m ap chèche l, m pa ka wè chèn nan, m genlè jete l, jete l, m vin gad nan fatra la, m pa wè l. Anfèt, e mwen k te deboure fatra la. Sa e pa chèn nan? O! E chèn nan wi. Wè e jete l te e wè e jete ti gason an te jete chèn nan lan fatra mesye. Men m jwenn li a tout foto sa. Ou jwenn li a yon bout foto tou? Wè tout sa l jwenn anndan kay la l jete l. M panse yo pa t bon mwen. Kòman w panse yo pa t bon an? Kòman w panse yo pa t bon an? Moun konn jwenn lajan atè pou y achte bagay met anndan kay. Enben m ale wi. Enben oke cheri, mèsi anpil wi. Mèsi. Oh li pa visye non, li jwenn chèn nan. Li pran l. Menm jan a tout lòt pòv yo non, se yon lòt pòv li pa t ap ban mwen l non. Ou wè? Yon ti chèn mache byen, byen bèl, m jwenn ti chèn nan, m jwenn li tèlman ti chèn nan bèl, m achte chèn nan. Ou menm ou pran l ou jete l. Ebyen apa ou jwenn ou pale twòp. Ebyen m wè m jwenn li wi. Apre jodi lè w ap fè travay anndan kay la m ap fè w kontwole tout sa k anndan kay la tande. M ap fè w kontwole tout bagay. Bonswa papa chéri silvouplè fèm kado yon bagay non silvouplè Bondye a beniw la remèt ou sa silvouplè. Talè, talè, gwosè jèn gason tankou w ou pa chache yon bagay pou fè e chita w chita w ap mande moun menm. E jwenn m pa jwenn wi. Ou pa chache oubyen ou pa jwenn? Lè ou chache w ap jwenn wi. M chèche men m pa janm jwenn moun ki ede m. Silvouplè papa cheri ou mèt fèm fèm zèv la Bondye a remèt ou sa silvouplè papa cheri. Bon, si m ba w 250 goud èske w ap chache yon bagay pou fè avè l? Bondye ap beni w. M te mèt achte dlo a 3 pou 25 goud m vann li 10 goud. Bon, m pa ta renmen m fin ba ou l menn, pou apre sa pou m kwaze w la ankò pou ap fè menm bagay lan non, ap mande m non. Non, ou mèt fè l, Bondye ap remèt ou sa. Bondye. Bon, ou wè, m ba ou l frè m. M ba ou l. Mèsi anpil. Bon, pwochèn fwa m kwaze w, m wè mande w ap mande, li pa bon m avè w non. Papa cheri, mèsi anpil, Bondye ap remèt ou sa. Ou wè, met ajenou. Ah, ou pa bezwen met ajenou poukisa, leve monchè. Mèsi anpil, mèsi anpil papa cheri. Jere tèt ou frè m paske pa chak jou m ap gen kòb pou m ba ou frè m. Men ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi, mèsi anpil papa cheri. Ah bon ok. Bondye ap remèt ou sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Gen bon moun toujou. Mèsi anpil papa, fè atansyon wi. Bòn joune. Wi love, m pa janm wè w pitit. Konnen, m la, m pa konnen. Kòman w ye menm? M la, m la. E ou menm? Mwen la wi, m anfòm. E konsa moun ye zanmi? Pitit papa. Konnen konn jan ti peyi a tou. M konn sa men. Tanzantan fòk nou ta wè pou n rankontre, pou n fè ti pale, ou konnen m toujou renmen pale. Lè m rele w m pa jwenn ou. Ou konnen afè akoz pwoblèm kouran tou, pafwa m pa gen chaj. Wi pitit. Sa gen? Ou konnen lòt jou m t ap sòti, m jwenn yon ti chèn. Chèn nan vrèman bèl. M achte l, m mete l lakay la. M gen ti gason m nan ki lakay la, pandan l ap fè travay, li jete chèn nan wi. Pandan m leve m fin benyen pou m sòti, m al gad si m jwenn chèn nan, m pa jwenn li. Ou jwenn li kibò? Oh, lè m mande l si l te jwenn yon chèn, li di m li te jwenn yon chèn nan fatra, l pa konn si l bon ak si l pa bon, li bale l, li jete l. Kounye a la m di l konsa, ann al montre m kote l jete fatra. Li vin montre m kote l jete fatra de bò tou prè lakay lan la. Epi gon pòv ki toujou chita bò lakay la pandan l wè m ap pale a ti gason an, m byen move, m ap bouskile l. Epi m wè l jis parèt, di m bonswa, epi li salye m byen pwòp, m salye l, m reponn li tou. Epi l di m konsa, li mande m si e pa chèn nan sa. M di l wi, se li menm. Oh oh. Konnen l ban m chèn nan? Pa ban mwen. Wi, l ban mwen l wi. M panse on visye l te ye, franchman. M panse pòv la te visye anpil wi. E menm pòv la? Bon, m pa konnen, m pa konn si e menm. Paske dènyèman, m ap mache a JLG. M te montre JLG wi. Humm, pa di m pa konnen l. Hein. Ok, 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 m raple m li. Mache avè l pitit. Men dan la men, epi li genlè ap swe, ap swe. M pa konn se strese l strese. Epi lè m gade, li rale mouchwa l, mwen si genlè tonbe. Oh! Se sa m di. Pandan n ap mache, mache, lè m gade m wè on mesye poul kouri, men nou te gentan wè misye a chita wi. Ok, ok. Li poul kouri, li parèt devan nou. Bon, nou tèlman etone, nou di l nou pa gen kòb. Kisa l te bezwen menm? Bous la ki tonbe. Kisa? Tèlman sezi w menm. Bon, lè JLG wè sa, li oblije di l, bon, 250 goud, li pa t menm gen anpil menm. Li pa pran l? Non. Oh! Li di non, se bous la ki te tonbe, m te vin pote l pou nou, bagay sa. M tèlman sezi. Bon, sa m santi pitit genlè gen bon moun toujou wi. A tout nou wè l chita, nou pa menm okipe l menm nou pase n ale. Omwen m panse l t ap kenbe bous la, li pote l ban nou. Bondye tou pitit. Bon Bondye. Bon, monchè konsa, si m te kwaze l, sa w panse? Mete ansanm pou n ta ede l si se pa m nan ki pa w la tou, m pa konnen, yo gen dwa pa menm, men si toutfwa yo ta menm, Nou tap fè yon jan nou ede w paske m wè se yon pòv boule tou. M pa konn pou ou. Wi, n ap degaje nou pou nou fè sa. Paske paran l ka manke mwayen. N ap met tèt nou ansanm pou nou ede l. Men se yon lè ou pou n ta pase pou mesye menm. Wi, n ap planifye yon randevou. Kòm ou di e bò lakay ou. Ou chanje kay m poko menm konnen menm. Bon, m ap moutre w li. Pase m pa wè w ditou. Ou ni mwen menm tou wi cheri. Ou fè bèl moun papa. Kote sa ou menm tou mò sou kikit sè m. Papouch menn, met telefòn sa anndan m, gon bagay ki vrèman enpòtan pou mwen silvouplè. Di m non, ou konnen frè m ou ye, m ap tande w. Sa vrèman touche m. Tou dènyeman menn, pandan m ap mache ak madanm mwen menn, vwala ke pandan m ap mache m gon yon mouchwa nan pòch mwen menn, m rale mouchwa men bous mwen te dèyè l. Pandan bous lan, bous lan tonbe tou, se le moman te gon pòv menn, men m pa wè. Si bous lan tonbe se pòv la menm ki pran bous lan ki pote ban nou m pap baw manti lèl voyel anlè pase pou mwen m panse se adrese l pral vin adrese m mande m kòb bagay sa yo poutan e pa sa menm. Tande frè m, ou pa ka jwenn yon pòv nan lari epi tou wap voye l anlè menn, poukisa wap voye l anlè a menn? Tout moun e moun yo ye menn. Non e pa paske l pa moun non menn, nan moman kòmsi jan m te a madanm mwen an m santi l tap deranje m, m just voye l anlè menn. Vwala ki se bous mwen ki te tonbe, banm di w non menn. Vwala ki se bous mwen ki te tonbe. Ak tout pyès mwen, tout bagay mwen nèt menn, tout bagay ki enpòtan mwen ladann menn. Pòv la pran l, li pote mwen menn. Lè l pote l ban mwen, m etone lè l lonje l ban mwen menn. Kounye a, li te gen kòb ladan l pou sa menn, m lonje 250 goud ba li menn. Pòv la pa pran l non menn. Bon, m menm mwen, m pa t ap pran l tou non. Tout moun e moun men nou pa ka ap imilye l poutèt li pòv la men sa ka rive w gen mwayen men li menm li pa gen mwayen li te gen mwayen nan tan pa l ou menm nan tan pa w lè w vin gen mwayen li pa genyen li menm ou pa t bezwen fè l malonèt la menn. Depi lè sa menn sa ap domine m sa ban m pwoblèm anpil menn. Ou mal aji mwen m pa t ap pran l tou. Paske pòv la tap pran kòb la paske nan nesesite a vrèman vre menn lèm pase m wèl kouche bò lari a menn kòmsi tankou moun kap mande menn yo m bal kòb menn paske l gen bezwen kòb lan l pa pran. Wè pandan wap di ou te nan lari a madanm ou an menn ou konnen mwen t toujou fè travay lakay la. Wi m konn sa. Aprè m fin fè travay m al m pran fatra m fin met nan sachè yo m al jete menn. Sak pase aprè? Kounya la, matant mwen te fèk achte yon chèn. Men m panse chèn nan pa bon pou jan m te wè chèn nan lage sou etajè a. M panse l pa bon, m pran l m lage nan fatra. Kounya la menn m al jete l. Lè m fin jete l menn, matant mwen vin ap chèche chèn nan, l pa wè l, li di mwen t ap fè travay fò m ba li. Lè m tounen m al montre l kote m jete fatra, m jwenn pòv la menn. Ou jwenn yon pòv? M jwenn yon pòv la. Pòv la pran chèn nan te nan fatra, li kenbe l pou mwen menn. Ala lè matant mwen kòmanse ap mete m chalè fò m ba l chèn nan, fò m ba l chèn nan. Vwala pòv la te pran chèn nan nan fatra mwen, li vini l ba matant mwen menn. Yo, pòv nan lari a frè m, ou panse e mandyan yo ye visye yo ye, yo pa visye non frè m. M di w sa vrèman menn, sa vrèman ap domine m menn. Ouff, m pa t panse yon bagay konsa menn. Bonswa wi fanmi m yo. M espere m pa deranje nou. Eskize m wi si m entewonp konvèsasyon nou. Non, sa pa gen pwoblèm, ou mèt pale. Mwen pa deranje non, frè m. M s on jèn, pa gen anyen m ap fè, manman m mouri, menm fini m pa fini lekòl. Tout ti sè m yo, ti frè m yo, se sou kont mwen yo lage. Ti mamit diri 40 dola m p ap travay. Nou mèt fè yon jès avè m, sa nou genyen mèt ban mwen, Bondye ap remèt nou sa. Silvouplè frè m yo, nou te mèt s on rès manje nou t ap manje, nou pa ka fin manje l, nou mèt ban mwen l. M ap fin manje l, oubyen m a pote l lakay. Silvouplè. Ou genlè pa sonje m. M pa sonje w non, papa cheri. Ki t ap pase. Misye te yon fi avèk yon gason. Bous li te tonbe, yo te pran bous lan pote pou li. M pa sonje w non. Jiskaske gason an ta rive ba w 250 goud, ou te refize. M pa sonje bagay sa yo, kanmenm gen plizyè pòv nan lari. Mwen menm tou. Ou pa sonje m non? Non, m pa sonje w non, frè m. Menm lè m te vin jete fatra anba, ou te pran chèn nan nan fatra mwen an, lè matant mwen t ap mete mouchwa wi. Non, chèn s on bagay, m pa janm gen kòb pou m achte bijou. Non, se pa pran m te di w pran l pou w mete l non, ou te pran l pou mwen. Men lè matant mwen te vin tounen avè m nan, e ou te vin fè matant mwen sispann pale, ou te ba li l mwen. M pa sonje, gen plizyè pòv nan lari an. Sa ka rive w pa sonje vre. Men mwen menm m toujou sonje w. Mèsi anpil paske nou sonje avè m. Anfèt, bon, m pa t tèlman, m pa t mache a anyen sou mwen. Men, m gen yon sipriz pou ou. Nan semèn nan pandan m ap pase, m konn kote w konn ye anba, m ap pase kote w. Mèsi anpil papa cheri. Bondye ap beni w sa. Ban m swete nou sa. Non, pa fè sa. De menm pou mwen tou. M gen yon sipriz pou ou. Se paske m pa mache avèk anyen sou mwen. Depi ke m ap pase, m toujou wè w kote w konn abitye an. M ap fè w sipriz la. M pa di w kisa l ye non. M ap fè w sipriz la. Mèsi anpil papa cheri. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se nou pou ta remèsye w paske sa w te fè pou mwen an, m p ap ba w manti, se konn ou pa konn kisa l ye. Paske tout pyès mwen te nan bous lan. Mèsi anpil pou sipò nou. M panse Bondye ap remèt nou sa. Menm si nou pòv nan lari a, sa pa vle di nou vòlè, nou visye. M swete nou ba yo ankadreman yo. Gade yo, apresye yo, menm jan nou fè pou mwen an. Bondye ap remèt nou sa. Se pa paske moun nan sal pou nou gade l mal. Gen bon pòv onèt. Mèsi anpil frè m yo. M panse nan jou yo n ap wè. Enben oke frè m. Bondye touche kè nou. Ou mèt ale. Ben m ale wi. Pase bòn joune. E ou menm tou frè m. Ou menm tou zanmi. Fè atansyon nan lari a wi. Vrèman vre sa misye di an gen pòv onèt wi. Alèd de sa misye fè yo m wè nan sosyete an vrèman vre tout moun gen plas yo menm. Se pa paske w wè moun nan sal menm, li nan lari an, l ap manyen bagay atè pou w ap imilye l. Paske gen anpil k ap fè li pa fòt yo menm, se akoz de peyi nou an menm. Yo pa jwenn ankadreman vrèman vre ki fè yo nan sitiyasyon sa. Anfèt, sa vrèman touche m Titis. Gon bagay ou di la. Ou te di ou pa dwe imilye yo. Bon, lè w t ap pase anba a madanm ou menn, ou imilye l. Ou pa santi sa touche w? Ou panse si l te genyen menm jan avè w, li t ap janm mache sal nan lari a konsa menm? Ou pa dwe ap imilye moun poutèt ou wè l pa genyen ou menm ou genyen. Ou wè tout moun ou wè t pa gen ou ka ede yo, se ede yo menn. M tande w menn, m pran konsyans de sa menn. Ebyen menn, ann ale non menn. Ok, m pa ta renmen w fè sa ankò non frè m. M p ap fè sa zanmi pa m, ann ale ann kite l.